prale. Kite m dèyè. Cheri, n ap fè yon ti chita sou gazon la. Non, ann fè yon lage kò. Ay! Ou di m sa k pase dèyè do m nan. Sa k gen menm, chouchou? A, ou konnen nou la, kounye a ou menm ki pral di m sa w regle dèyè do m nan, paske ou konnen m te kite w nan kay la pou kont ou e m pa t konnen si m t ap sòti, m pa t gentan prepare anyen, tankou rad, bagay pou manje, bagay sa yo. Kisa w regle? Kisa w fè? Baby, eksplike m avan, kisa w fè? Ou konnen mwen menm e nan yon seminè m t ale, kote m gentan kòmsi pou m nan pale ansanm avèk ou. Kounye a e ou menm ki pral di m kisa w fè dèyè do m nan. Paske mwen menm m konnen w trè byen. Sitou, m pa t menm gentan kòmsi pou m te prepare anyen ki te pou ou. Cheri, m p ap ba w manti, m pa fè dezòd. Ou pa fè dezòd? Ou konnen m pa dezòd. E t ap yon gran mirak pou w pa ta fè dezòd. Bon, bon, m konn kiyès moun m gen nan men m. An palan de sa tou, kòm chak dimanch n al legliz, m pa t la. Ou t al legliz? Oh! Bliye m, bliye m, m t ap di w sa. M al legliz. Ou menm w al legliz pandan m pa la? Oh, m al legliz, lè m rive pastè a preche. Pastè a preche, li di wi. E lè w al kay yon moun, depi w mande, fòk moun nan ba ou. Bon, se jan m di w la chouchou, m p ap ba w manti, tout bagay te alèz, anfòm. E prèch la te byen pou mwen. Prèch la kòz m al lakay kouzin mwen an, m mande l manje, li ban mwen. Li fè ji ban mwen, m santi m alèz. Mwen konnen kouzin mwen an bon pou sa, li p ap kite w konsa. Kounye a aprè yon ti tan ankò, lè m fin manje, yon ti tan m al lakay la, m ap reflechi de prèch la. Prèch sa pastè a bay la, si tout pastè se konsa yo preche, tout legliz yo ap reyini anpil. M p ap ba w manti, an nou fon ti kanpe. Paske m santi kò m fè m mal. E pou byen di w, chouchou kòmsi e pousyè. E lè pastè a di mande y ap bay la, m pa kache di w sa, lè m rive lakay la, tout bagay fin fèt. Lè m al lakay la, m tèlman ap panse de prèch la, epi m vin te gon anvi, m al kay kouzin mwen. Lè m rive, m di kouzin nan, bon,